Aktivite a chofe la. Bon, nou gen animasyon sa nou sot fè sa. Èske n mèt ba l 10? Èske n ba l 10? Ok, ebyen nou gen mayo a. Men se men kado a. Men ou menm tou, ou apiye pwogram Sa k Fèt Jodi an? Wi, m apiye l paske Doktè Etienne se yon bon bagay, bon bagay, bon bagay. Paske m te malad, mwen vin kay doktè a la, m pa t ka bese, m pa t ka kanpe. Doktè Etienne pran swen m, li ban m menm 8 piki. Li pran swen m, sa di li geri m. Si m pa gen medikaman, medikaman m fini, li ban mwen, m gen dwa tounen vin chèche l. E si m kanpe la, m ka chita, m ka bwase ren m kounya se. Ou ka brase ren w? Wi. Vwala. Si m ka brase ren m kounya se doktè Etienne ki fè m brase ren m. Sa se pitit fi pa m. Vwala. Mèsi bokou, madam. Doktè Etienne dous. Li dous? Li dous. Kòman w kapab eksplike l dous? Ah, lè m di w li dous la, li dous. Depi w pa kote li, ou te mèt nenpòt jan, doktè Etienne se annik bay sou do. Lè w di l dous, èske l bay sou do a, l ba w piki, men l pa rèd oubyen lòt fason? Kòman l dous la? Tout jan, tout jan l ba. Tout jan l dous. Li ba w enfeksyon, tout jan, nenpòt jan l ba w enfeksyon. Mèsi. Enfeksyon, li ba w enfeksyon, lè m doktè Etienne ba w enfeksyon, lè m di, bon, m pa ka di w enfeksyon nan kabann li ba w l. Bon, sa se pitit fi pa m li ye, paske daprè pou mwen te ta wè jan m te santi m. Mwen pa ka chita nan mache a, m vin la, depi m pa wè Doktè Etienne Gogi. E nou menm kòm machann ki nan mache Kokoye, kòman nou konprann pwogram sa jodi a? Pwogram nan li fè m byen, paske m te gen yon doulè atwoz, mwen vin la, doktè a ban m 5 piki. Pwogram nan fè m byen, mwen gen doulè atwoz, doktè a ban m 5 piki, li preskri m medikaman, m santi m byen, m gen plis de 5 mwa m mache byen, anfen, li preskri m jenouyè. Mwen byen, mwen renmen l e m ap priye Bondye pou l beni yo, pou l akonpanye nou, e pou nou gen menm sajès, menm lanmou, menm pasyans, pou nou pa deranje, paske lè w rele sou moun antanke yon medsen, li pa fè bèl. Ou konprann? Lè w pale avèk moun nan byen, w resevwa l byen, se plis ke byen, m renmen sa, e m ap priye pou yo rete nan menm rit la, pou anyen pa deranje yo, pou yo rete sou wòk la. E m renmen pwogram nan, pou l pa sèlman pou yon ti kal tan, pou l rete la pou l dire, paske pou ankadre nou, m renmen sa. Voilà, merci beaucoup. Madam, kòman w konprann pwogram sa jodi an la? Pwogram nan m renmen l. Pou Doktè Etienne, si l te pou Doktè Etienne, li te al poze kandida, kandida li se, m t ap vote li, m t ap tounen vote l ankò. Kiyès, kiyès? Doktè Etienne. Doktè Etienne. Ou t ap vote l kòm kandida? Wi. Tèlman m renmen Doktè Etienne, m pa ka di w anyen ankò.